Hey hey bon Eli se kounye w ap antre nan kay lan la wi. Ou gen nenpòt 2 semèn ou pa janm vin lakay lan. Kounye se kounye w ap antre nan kay lan. Vini non, vini, vini m pale avè w. Ok manman. Kounye ou ka di m kote w t ale Eli? Se Ayiti m t ale manman. Mezanmi, ou t al jis Ayiti, ou pa di ankenn moun ni B, ni C, ou jis leve ou fè pakèt ou, w ale. Pa vre? So, ou ka di m sa w t al fè Ayiti, Eli? Wi manman, mwen menm avèk Yani nou t al fè Etid biblik, travay misyonè, e sa nou t al fè? Nou t al regle pawòl Jezi. Ok, ok, ou t al louwe Jezi, hein, ou t al pale pawòl de Dye, pa vre? Anben, vin esplike m kiyès sa. Vin esplike m kiyès ki sou cha Sweet Micky an, nan kanaval, k ap chante non. Vin esplike m kiyès sa ye non, hein? Men, ou pa wè? Men, ou pa wè, ou pa tande wè? Moute desann sou bwa vèna, moute, glise, ponpe, desann, hein? Ou t al moute desann sou bwa vèna, hein? M pa konn kiyès sa ye non manman. E sa yo voye w fè? E sa m t aprann ou fè? Salopri, e sa m t aprann, salopri. Ebyen, al fout nan chanm ou an tande ti gason. But anyways, de tout fason, kanaval sa byen bèl vre wi. Moute desann sou cha l ap chache de ke, kisa li ye de ke, de ke, bwa vèna cho cho cho. Bwa vèna, dous dous dous. Bwa vèna, cho cho cho.